M gon gwo pwoblèm la avèk yon moun Biden. Li fin fou l ap di m konsa ke li lè pou m retire ak de Noël lan. Kisa yo di? Sa yon lòt kesyon ankò. Yo di ak de Noël oubyen arbre de Noël? Kisa yo di? Ok, brèf, ann tounen sou koze. Li di m konsa ke depi w tande lewa pase, sa vle di e pa lewa animatè non, le 6 pase, 6 se lewa, ou sipoze retire arbre de Noël la oubyen ak de Noël la devan an. Paske yo di sa pa bon. Mwen mande l, kisa sa ap fè? Li pa ka di m kisa sa ap fè. M mande l, èske li konn yon moun ki te gen pwoblèm paske li pa t retire l? Li pa ka reponn. Ede m konprann sa. M kole. E sèl nou menm ki ka dekole m. Pa bliye, ekri m pou pran mayo pa w lan. M gen mayo a nimewo k ap vini e m p ap vann yo chè. Sa k bèl lan, depi w peye m, ou gen free shipping. Ann ale. Ede m konprann bagay sa.